Sa k pase, mwen swete nou anfòm. M pap pran anpil tan nou poko skip videyo a, fè yon ti tande m tou piti ou pap regrèt. Mwen jwenn opòtinite pou m fè kèk jèn jwenn aksè a de seri de bous detid online. Bous detid sa yo konsène de metye pwofesyonèl ki ka ede yo entegre nan sosyete a. Se yon òganizasyon entènasyonal k ap bay yo, li rele Haiti Stole My Heart Foundation. Nan lide pou ede jèn yo rete sou chimen edikasyon. Men nou konnen tout avantaj gen limit, donk gen yon nonb de bous ke y ap bay. Pou nou fè dekantasyon sa a pi byen, nou oblije mete sou tab la de seri de kritè ki fasil e ki senp pou nou distribiye bous sa yo. Premye kritè a, w ap abone a chanèl mwen an, non an se Junior Serranor Nelson, se sèl fason ou ka jwenn enfòmasyon avèk detay sou bous detid sa yo. Dezyèm kritè a, gen yon emisyon ki rele Kòman nou ka ranje sa nou poste chak semèn kote nou pale de seri de pwoblèm sosyokiltirèl epi ekonomik e nou pwopoze de solisyon. Ou menm, sa w ap fè, nan yon kòmantè nan videyo ke nou chwazi yo, w ap fè pwopozisyon solisyon pa w. Bous detid sa yo gen yon kantite ke y ap bay. Kou sa yo, yo nan 3 lang. Yo an angle, yo an franse, epi yo an panyòl. Donk, kèlkeswa kote w ye, ou ka jwenn chans pou w patisipe nan bous detid sa yo. Depi kounya, fè premye jès la. Abone a chanèl la, epi pa bliye pwogram sa fenk kòmanse, pye kout pran devan. Tèm ak kondisyon aplikab. Pa bliye, nou sou tout rezo yo anba yon sèl username, Junior Serranor Nelson, ou ka ekri l tou a komèsyal, JRCERANORNELSON. Mèsi paske w tande m, donk kounya la m ap kite w gade videyo la men pa bliye pataje sa avèk lòt yo. Mèsi.